Medam, mesye, nou kontan pou nou prezante enfòmasyon k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island. Se toujou menm ekip la, sèvitè w Jacques Fanor ki prezan. Nou pral pale de sa k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island oubyen il Tik and Caicos. Medam e mesye, me kèk pwen k pral fè aktyalite, Komisyon entegrite a arete 2 ofisye polis pou aktivite kriminèl. Enskripsyon pou lekòl leta deja kòmanse nan teritwa a. Lamarin TCI kenbe plizyè batiman ayisyen k t ap eseye antre ilegal nan teritwa a. Imigrasyon voye yon repons trè chofe 2 batiman ilegal sa yo k ap antre nan teritwa a. Bandi tiye yon moun nan Providenciales, medam e mesye. Pwen sa avèk divès lòt pral fè aktyalite sou jounal la, men n ap fè w konnen ke jounal sa li patwone pa Radyo VHTC 91.5 FM, Radyo Kreyòl 95.1 FM, oubyen HT Light Movie Productions, Jacques Fanor TV. Abone sou paj sa ou kapab jwenn jounal la chak jou kòmsadwa. Ou konnen se sèvitè w Jacques Fanor ki prezan pou pote enfòmasyon pou ou kòmsadwa. Nou pral antre nan enfòmasyon an detay, medam mesye, san pèdi tan, pale anpil fè kont. Men kijan sa ye an detay. Men avan, n ap fè w konnen ke jounal sa patwone pa Best Price Tire Shop. Nou kontinye ap bay bon sèvis nan vil la. Ebyen, se pase nan Miller Highway a, vin pran sèvis Best Price Tire Shop. Se bon pri, gon spesyal la, pase al pran kawotchou pri piyay. Ann antre nan enfòmasyon an detay. Medam mesye, komisyon entegrite a arete 2 ofisye de polis nan Turks and Caicos Island akoz de plizyè aktivite kriminèl yo sispèk ofisye sa yo t ap antreprann. Medam mesye, fò n fè w konnen ke aprè arèstasyon ofisye de polis sa yo, ebyen, chèf polis la mete mesye sa yo an konje administrativ akoz de aktivite kriminèl sa yo, yo kenbe yo ladan l, yo arete yo. Komisyon entegrite a t ap mennen ankèt sa yon bon ti tan la sou ofisye de polis sa yo, avèk èd kò polis la, yo te arive, ebyen, enkilpe mesye yo kòmsadwa e kounye a la mesye yo te libere sou kosyon, y ap tann jou jijman yo. Enskripsyon pou lekòl leta deja kòmanse nan Turks and Caicos Island. Ministè Edikasyon Nasyonal, ane sa, fè enskripsyon an sèlman an lin, sa vle di sou entènèt. Sitou akoz de pwoblèm kowonaviris la ki koz li difisil pou moun rankontre ak moun, sa gen kèk ane, Ministè Edikasyon Nasyonal ap fè enskripsyon pou lekòl leta yo an lin, men pafwa yo resevwa moun ki pa gen aksè sou entènèt. Men sè dènyè tan, tout bagay se sou entènèt. Donk gen anpil moun nou konnen ki pa gen aksè e kijan pou fè enskripsyon an sou entènèt. Ou menm ki ta bezwen nou ede w nan sans sa, ou kapab rele 3 45 45 27 e sè sur sèten Global Advocate Solution ap kapab ede w fè enskripsyon pou timoun ou avèk dokiman nesesè yo. Kontakte nou oubyen WhatsApp nou nan 3 45 45 27. N ap ka di w men lis kisa w ap bezwen pou vini pou fè enskripsyon nan lekòl leta pou timoun. Lamarin Turks and Caicos Island kenbe plizyè batiman pandan wikenn nan arive jodi a. Dimanch 31 me 2020, Lamarin il Tik e Caicos kenbe yon batiman ilegal ayisyen avèk 140 moun ladan l. Medam e mesye, batiman sa te gen 108 gason avèk 32 fi. Yo te remèt yo bay imigrasyon pou ka prepare yo pou rapatriye yo. Lendi premye jen 2020 a 6 è 45 PM, fò n di w medam e mesye, gen Coast Guard ameriken yo ki detekte yon batiman ilegal nan zòn French Key nan Turks and Caicos Island. Ebyen fò n di nou, yo kontakte lamarin Turks and Caicos Island, yo kouri ale e kenbe yo. Medam mesye, fò m fè w konnen ke Marine ameriken yo detekte bato a e yo kontakte lamarin Turks and Caicos Island. Yo menm yo te rive, yo jwenn yon ti bato ki te longè de 30 pye konsa, avèk 129 ayisyen ladan l, 109 gason avèk 20 fanm. Menm lendi premye jen a 11 è di swa, lapolis te resevwa yon apèl kote ke yo sispèk yon batiman ilegal ayisyen te ateri nan teritwa. Lòske lapolis rive nan zòn Malcolm Beach, te gen anpil moun ki te nan zòn nan ki te kouri pran raje pou yo. Lè lapolis arive kenbe 6 moun, anviwon 5 gason avèk yon fanm konsa yo te arete ki pa t ka gentan kouri, yo met lapat sou yo. Medam e mesye, fò n fè w konnen ke sa montre nou ke dènyè batiman an, yo pa t gentan kenbe moun yo, moun yo gentan gaye tribò e pabò. Donk lapolis ap fè rechèch e mande moun ki ta gen enfòmasyon pou kapab kontakte lapolis e ankò imigrasyon li menm li fè yon deklarasyon ke nou pral vini avèk deklarasyon imigrasyon an a toutalè, medam e mesye. Yon lòt kote gen chèf polis la, Trevor Burton, ki felisite ofisye polis yo k ap travay trè di avèk imigrasyon pou pwoteje fwontyè Turks and Caicos Island lan e remèsye. Lamarin Angletè, lame Angletè a tou ki la avèk kèk sòlda k ap ede travay la kapab pase trè byen, medam e mesye. An nou avanse avèk depatman imigrasyon li menm ki fè yon deklarasyon. Medam e mesye, gen depatman imigrasyon ki li menm voye yon nòt de près la sou dosye sa a. Imigrasyon Turks and Caicos Islands fè konnen yo kòmanse 2020 an de janvye a mwa me, kote ke yo gentan rapatriye 790 ayisyen yo kenbe nan batiman, yo voye yo retounen lakay yo. Konpare a 2019, nan menm peryòd sa yo, yo te voye 845 ayisyen retounen lakay yo ki te vini nan batiman. Imigrasyon fè konnen tout moun yo kenbe nan batiman yo, yo fè anprent yo, yo pran non yo, epi aprè yo retounen yo rapid rapid. An menm tan, yo fè konnen gouvènman ayisyen an ede voye ayisyen sa yo retounen lakay yo rapid rapid san twòp pwoblèm. Donk yo remèsye gouvènman ayisyen an tou ki ede yo nan sans sa a. Minis Imigrasyon Onorab Vaden Delroy Williams remèsye Imigrasyon, Lamarin avèk tout lòt depatman k ap travay trè di pou enpeche batiman ilegal atere nan teritwa a, Coast Guard ameriken yo, Bahamas e Coast Guard Angletè yo ki nan zòn nan. Fòk nou di ke deklarasyon minis lan te soti lendi maten bonè avan 2 lòt batiman te ateri nan teritwa a e yo kenbe yon lòt ankò e yo rate yonn, medam e mesye. Donk, minis lan te gentan fè deklarasyon l avan sa yo. Imigrasyon fè tout moun sonje ke si yon moun sere yon moun ki pa gen pyès legal lakay li, yo ka chaje moun sa yon amann ki se jiska 20 000 dola ameriken, oubyen yo ka pran 4 an prizon oubyen yo ba w toulede 20 000 dola plis 4 an prizon. Sa se daprè nòt de près depatman imigrasyon. Toujou nan Turks and Caicos Island, bandi tire yon moun nan yon plaza sou zòn Liwood la. Men anvan sa, fò n di w pandan wikenn nan ki sot pase la, yon gwoup moun ki abite nan yon apatman nan zòn Liwood Highway, pandan ke yo te chita lakay yo anviwon 9 è di swa pou rive 10 è, yo t ap bay blag nan galeri yo, ebyen se konsa bandi maske parèt sou yo, rale zam, pran tout telefòn yo e mande yo lajan. Bandi yo antre anndan apatman yo e mande lajan aprè sove a pye. Gen yon sitwayen 50 ane bandi tire nan yon plaza sou Leeward Highway samdi swa kèlke minit aprè 10 è. Anbilans mennen sitwayen an lopital kote l ap resevwa swen. Lapolis mande moun ki gen enfòmasyon ka rele yo nan 911 oubyen Crime Stoppers 1 884 77. Gen Konsèy Sekirite Nasyonal gouvènman Turks and Caicos Islands lan ki te reyini, ebyen yo te gade plizyè pwen ki enpòtan. Rankont sa te dirije pa gouvènè a, Nigel Duncan avèk Madam Premyè Sherlyn Courtwright Robinson. Nan rankont sa, Konsèy Sekirite Nasyonal la te diskite plizyè pwen. Yo te pale sou preparasyon otorite yo ap fè pou sezon siklòn nan ki deja lanse depi avanyè premye jen. E egzèsis militè Angletè t ap fè nan teritwa a, nan kèk zile, zile Kekòs yo, pou si an ka siklòn ta frape nou, kijan lame Angletè a kapab vin pote èd e sekou. Konsèy la te pale sou dosye imigrasyon iregilyè ki genyen nan peyi a e pwogrè y ap fè sou avansman kapasite sistèm rada nan teritwa a pou l gen plis kapasite. Konsèy la te diskite mwayen pou yo prepare yon sant detansyon pwovizwa pou mete moun ki fenk vini nan batiman yo separe de moun yo arete ki deja la nan teritwa a akoz de kowonaviris pou pa mele yo. Donk moun ki fenk vini yo ap nan yon sant detansyon pwovizwa an karantèn avan ke yo rapatriye yo, medam e mesye. Nou panse ke se la ke n ap pran fen avèk jounal lokal VHTC Info. Medam e mesye, jounal sa te patwone pa Global Advocate Solution, ofis AJIS k ap ban nou bon sèvis nan vil la. Ou menm ki bezwen enskri timoun ou nan lekòl leta, kontakte nou 3 45 45 27, oubyen Best Price Tire Shop depi Millennium Highway k ap bay bon sèvis nan kawotchou. Nou gon spesyal la, se bon pri nèt. Vini, vin pran kawotchou la, toujou rele nou 3 45 45 27 pou w kapab vin achte kawotchou piyay. Nou te kontan pou n sèvi w, rete branche, abòne sou paj la. Ret djanm, ret solid, rete avèk Bondye. Babay tout moun.